Mezanmi bonjou byen bonswa sou chanèl Alex Joseph Ministries la. Ebyen nan ti videyo sa ansanm nou prale estime me konbe kòb Dalonso Philippe MK ap fè sou YouTube avèk Yvenson Thelus e Jeff Wawa e me konbe kòb mesye sa ap fè sou YouTube. Nou pral estime ansanm e pou m byen di nou men pou ki rezon mesye sa ap fè kòb sa, paske y ap divèti nou e y ap ban nou tout jan de plezi ki egziste e sou aktivite y ap fè yo, feyton yo, epizòd yo ap lage tanzantan. Enben, pandan y ap divèti nou tou, enben YouTube tou ap rekonpanse yo paske yo travay anpil pou sa. Enben, nou pral estime ansanm, nou pral gade ansanm. Enben, pou nou fè sa, mezanmi, nou prale nan sou yon sit ki rele, yon sit ki vrèman ofisyèl, ki kapab ede nou jwenn e sa nou bezwen an. Li rele, sit sa rele Social Blade. Pou nou fè li, n ap prale sou Google Chrome. E se sou Google Chrome mwen ye la. Ok, n ap make www Google Chrome. Oubyen ou ka fè l sou Safari tou, ou kapab fè li tou sou kenenpòt browser ki kapab pèmèt ou fè rechèch sa. N ap ale www pwen e socialblade.com. Kòm m te gentan fè rechèch sou li deja, enben li tou monte, m pa menm bezwen kontinye l, enben n ap fè rechèch la. Enben lè nou fè rechèch la, l ap vini ede nou sou yon paj e pou nou kapab fè sa nou bezwen. Sa e paj Social Blade la, se sou paj sa nou ye la ki ap pèmèt nou wè kantite kòb mesye sa fè e sou YouTube chak mwa avèk chak ane, ok. Enben la, n ap fè rechèch pou Dalonso Philippe anvan. Ok. Kòm m te gentan fè rechèch pou Dalonso deja, anpi e m pa bezwen reekri non ankò, n ap jis peze la, klike la, anpi li tou monte la. Apre sa, nou pral fè, nou pral peze bouton rechèch la. Ok. Men lè la nou mennen nou sou paj ofisyèl Dalonso a la, sa se sou paj misye a la, n ap wè yo k ap di nou, ap ba non misye, ap wè nou montre nou men kantite videyo misye mete. Misye gentan mete 406 videyo depi li gen pandan li sou YouTube la. Depi lè li sou YouTube la, misye yo esplike, yo montre nou la. E misye kreye chanèl sa depi septanm 2014, 7 septanm 2014, se la, lè sa misye te kreye e chanèl YouTube sa. Epi men kantite vi misye gen pou tout videyo antyèman. Epi men kantite abòne misye gen, ok. Yo di ofisyèlman la, misye gen 385 000 abòne, se kantite sa misye gen, ok. Men sa ki pi enpòtan an, se men kantite kòb misye ap fè sou YouTube chak ane avèk chak mwa. Enben, si nou gade la nan mitan an la, yo di nou misye ap fè de estimated monthly earnings, sa vle di men kantite kòb misye ap fè chak mwa. Yo di nou misye ap fè de 960 a 15 400 dola ameriken chak mwa sou YouTube. M ap reprann ankò, yo di misye ap fè, Dalonso Philippe ap fè sou YouTube 960 dola a 15 400 dola ameriken sou YouTube chak mwa. Ok? Enben, ou konnen se yon estimasyon, sa pa vle di se yon chif ki egzak li ye, konsa se yon 1000 misye ka fè chak mwa, konsa se yon 2000, konsa se yon 3000, konsa se yon 5000, konsa se yon 10 000, konsa se yon 15 000 menm. Se kantite kòb sa, konsa li ka menm fè plis menm, sa se yon estimasyon, ok? Yo estime misye ap fè kòb, ok? Se kantite kòb sa yo estime misye ap fè sou YouTube chak mwa. Ebyen, n ale pou konbyen kòb misye ap fè anba chak ane, estimated yearly earnings. Sa vle di men kantite kòb misye ap fè chak ane. Ebyen, yo di Dalonso Philippe ap fè de 11 500 dola ameriken a 184 300 dola ameriken, se sa misye ap fè, se kantite kòb sa Dalonso Philippe ap fè sou YouTube chak mwa, chak ane, eskize m. Se 11 500 a 184 300 dola ameriken, se kantite kòb sa Dalonso Philippe MK ap fè sou YouTube chak ane. Gen bagay, mezanmi, gen bagay. Men a note ke tout kòb sa yo pa jwenn misye son sèlman. Sa vle di, jan m di nou an, se yon estimasyon yo fè, konsa misye ka fè yon 10 000 chak ane, konsa misye ka fè yon 15 000, konsa misye ka fè yon 80 000, li ka fè yon 90 000, li ka fè yon 100 000, bon, li ka fè yon 80. ka fè yon 100 000, ou konprann, li ka fè yon 95 000 chak ane. Se yon estimasyon, nou ka estime, konsa nou ka mete pi wo, konsa nou ka mete nan yon nivo tou, ou konprann? Se yon estimasyon. Chif la pa egzak, se yon estimasyon, ok? Yo di misye ap fè de 11 500 a 184 300 dola ameriken chak ane, ok? Se kòb sa yo estime misye ap fè. Gen bagay wi mezanmi, sof ke misye, nou konnen misye gon team avè l, tout moun ki nan ekip la, tout moun k ap fè yon travay pou reyalizasyon travay yo, moun ki nan epizòd yo, moun ki nan feyton an, ebyen yo peye yo tou. Kameramann yo, tout moun ki fè yon travay d'une façon ou d'une autre, ebyen misye peye yo, ok? Ok, pou nou, lè nou desann anba la, yo montre nou kantite abòne misye fè de tèl dat a tèl dat, e videyo tou, men kantite videyo, e nan videyo misye lage, men kantite vi l fè sou li, epi men kantite kòb li fè de chak videyo, ok? Se sa yo ban nou la anba la. Ok. Epi tou yo montre nou men kantite kòb misye ka fè pa jou sou YouTube, ok. Men kantite kòb yo fè. Yo di misye ka fè pa jou sou YouTube, kwè se 32 dola a 500 dola pa jou sou YouTube, ok. Se kòb sa yo estime misye ka fè sou YouTube chak jou, ok. Enben nan weekly average, kantite kòb yo estime misye ka fè sou YouTube, yo estime misye ka fè de 224 dola a 3600 dola pa semèn, wi. Ah, gen bagay wi mezanmi. Ok. Ok. Pou yon mwa, yo estime misye ka fè, jan m t ap di nou an talè a, se de 960 a 15 400 dola, se pa mwa, se kòb sa yo estime misye ka fè. M panse tout moun konprann. Epi ann ale pou Yvenson Tube, se paj sa misye, se pa Jeff 3 ki ofisyèl non, m panse paj sa ki ofisyèl pou misye. Yvenson Tube. Yvenson Tube. Ok. Ok. Ok, sa se paj ofisyèl Jeff 3 wa, misye rele Yvenson Telus. Ok, nou ka jwenn misye sou Facebook, sou Instagram. Ok, sa se sou paj misye a nou ye la, se paj ofisyèl Yvenson nan nou ye la. Enben, sa e kantite kòb yo estime misye pral fè la, ap fè sou YouTube chak ane. Ok, yo di nou misye mete 390 videyo sou YouTube. Li gen, e men kantite abòne li gen, misye gen, ofisyèlman, misye gen, nou kapab wè li gen 382 000, men konsa tou, ofisyèlman li gen 383 000 abòne, se kantite kòb sa, e abòne sa misye gen sou YouTube, ok. Yo di misye sou YouTube depi misye sou YouTube depi novanm, 20 novanm 2013. Ok, se depi lè sa misye te kreye chanèl sa. Yo di misye pou tout videyo misye yo, se misye fè yon kantite vi la, se 88 178 290 vi pou tout videyo. Se kantite sa misye genyen an nèt pou vi li genyen sou YouTube. Ok, se 88 178 290, ok. Paske se nonb sa, se tout, pou tout videyo misye yo, misye mete yo, se kantite vi sa misye genyen an fèt pou tout vi li genyen, pou tout videyo li mete, ok. Men sa ki pi enpòtan, se kantite abòne, e pa kantite abòne, se kantite kòb misye fè sou YouTube chak mwa avèk chak ane. Ok, lè nou vin nan mitan an la, yo di nou yo estime misye ap fè de 93 dola a 1500 dola chak mwa. Yo estime, estimated monthly earnings, sa vle di yo estime misye ap fè 93 000, eskize m, 93 dola a 1500 dola ameriken chak mwa. Sa e kòb, kantite kòb sa yo estime misye ap fè chak mwa sou YouTube. Enben, anyèlman tou, yo estime, estimated yearly earning, yo estime misye ap fè 1100 dola a 17 000 dola, 17 800 dola chak ane. Yo di yo estime misye ap fè 1100 dola a 17 800 chak ane sou YouTube. Mezanmi, gen bagay, wi. Gen bagay. E misye ap degaje l ase byen la. Misye ap degaje ase byen sou YouTube la, ok? Sa e kantite kòb yo estime misye ap fè sou YouTube. Men Yvenson pa rapò a Dalonso, Dalonso a se tèt chaje. Nou wè Dalonso ap fè vrèman gon revni ki vrèman enteresan sou YouTube chak mwa avèk chak ane. Ok, nou gentan wè Dalonso ap fè plis kòb ke Yvenson ke Jeff Trawa sou YouTube. Ok, lè nou desann anba, mezanmi, se menm bagay yo. Y ap ban nou, men dat misye mete tèl videyo, men kantite vi li fè, men kantite abòne l fè, epi men kantite kòb misye fè sou tèl videyo. Ok, konprann se konsa, se sa ban nou, ok. Yo di nou pa jou la, lè nou desann anba la, sa pa jou, yo estime misye fè de 3 a 49 dola pa jou. Pa semèn, misye fè 22 dola a 346 pa semèn, a 346 dola pa semèn. Epi pa mwa tou, yo estime misye ap fè de, jan m te di talè a, de 93 dola a 1500 dola pa mwa, ok, jan m te gentan di l anlè a la. Se konsa sa ye. Men sa ki pi enpòtan, se kantite kòb misye ap fè chak mwa avèk chak ane a, ok, se konsa, se kantite kòb sa misye ap fè sou YouTube pou travay li, paske misye ap divèti nou, e misye vrèman, vrèman se yon nèg ki vrèman enteresan, ok. Ebyen, mesye dam yo, se sa, e mezanmi, se sa. M panse nou rive nan fen videyo a la. M espere nou tout konprann. Ou menm ki gon youtubè ou yon youtubèz ou renmen, ou ta renmen kantite e kòman moun sa ap viv sou YouTube, ou ka fè rechèch la sou sit la, epi y ap ba w tout detay yo, ok? Ok, e se konsa sa ye. M panse nou rive nan fen videyo a la. Ou menm ki t ap gade videyo sa, mwen vrèman di w mèsi pou pasyans ou. E si w poko abòne ak chanèl la, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, abòne pou plis detay, pou plis enfòmasyon. E peze ti klòch la lè nou lage yon bagay pou w kab jwenn li. Ankouraje nou e pou len lòt a rive nan sa n ap fè, ok? Mèsi e pou pasyans ou. Se de la n ap kanpe videyo a. A la pwochèn pou yon lòt topic, ok? Bye bye.